Bonjour, bonsoir, se Douli Bazil ki vin lakay ou avèk yon nouvo videyo. Avan m kòmanse ak videyo sa, m ap di mèsi a chak moun ki gentan abòne a chanèl la, yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout. E ou menm k ap gad videyo sa ki poko abòne a chanèl la, yon gran mèsi, gwo bizou pou nou tout mes amours. W ap wè kote k make s'abonner a la, li an wouj, w ap klike sou li mes amours. W ap abòne. W ap klike sou tout, dekwa pou chak lè m lage yon videyo pou YouTube ka voye notifikasyon an ba ou. Ok, so, si w bezwen fè bèl perik konsa, ou mèt tcheke Douli Bazil, l ap ba w yon bèl ti perik. Pa egzanp, m wè ti perik sa fè m byen, mwen bèl, m santi m bèl, m pa konn pou ou menm kòman w wè m, but mwen m santi m bèl. So, bravo a Douli, se mwen menm ki fè alonj la, m panse videyo sa, li sou chanèl la deja pou wè kòman m te fè a, pou m te fè alonj lan vini grèf, e de grèf la pou l vini perik. M pa t montre perik la, but kanmenm, nou wè perik la. Bèl pwen pou Douli. Bèl pwen pou Douli. Ok, jodi a, de kisa m vin pale? Nou vin mwen yon sijè ki trè sansib e ki vrèman tou enpòtan pou nou kapab fè yon ti pale de li. Donk, mwen vini, m santi m yon ti jan twò lwen, ban m fè yon ti avanse. Ok, m panse m yon ti jan pre kamera la kounye a pou m fè ti pale sa yo. Ok, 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 de kisa m vin pale? Mwen vin pale de pastè ki konplis nan pakèt divòs, fwaye ki pa ka mache, yon pakèt bon bagay k ap pase nan koup jounen jodi a, pastè yo, yo koupab nan sa k ap pase a. M ap vini avèk kèk ide, m ap fè yon ti detaye kèk pwen epi pou m kapab pale avèk nou sou sa pou nou ka wè egzakteman ke gen pak travay ke pastè yo pa fè avan ke voye koup yo oubyen voye de jèn al viv nan yon kay aprè le maryaj. Ok mes amours, premye bagay ki fè ke mwen di konsa ke pastè yo koupab, lè annik yon jèn fi oubyen yon jèn gason vin prezante yo yon moun ki swadizan fiyanse yo, ki swadizan di se mennaj yo, yo senpleman di ok, men yo pa fè swivi. Ki swivi, Darline? Ki swivi Douli ap pale la? M ap pale de swivi kote ke gen de kesyon, gen de fòmasyon, gen de kòmkwa dòt mes amours, edem, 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 gen de fòmasyon, gen de temwanyaj, jèn sa yo sipoze viv de yo, ok? Yo sipoze viv de yo paske se temwanyaj de koup ki gen yon ta d'eksperyans ki pral fè ke yo menm yo konnen. Gen pakèt bon bagay ki nan maryaj oubyen ki nan fwaye, moun sa yo poko janm konnen yo e ou sipoze ba yo verite a anfas pou yo konnen egzakteman men ki risk, men ki bonè e ki malè ki genyen nan fwaye, ki di ke maryaj, ok? So, pa egzanp, pastè yo sipoze fè reyinyon avèk moun ki prale nan koup yo, ok? Moun ki prale nan koup yo oubyen moun ki pral marye yo. A kiyès li sipoze fè reyinyon sa yo? Reyinyon sa yo sipoze fè avèk de gran, kote nou mete ti jèn sa yo ki pral vini demen si ka petèt gran oubyen tou ki ka, ou pa janm konnen, demen si yo kapab itilize pou yo vini chita avèk lòt moun k ap vini. Pa egzanp, madan pastè la sipoze premye moun k ap la, ki sipoze dwe premye moun ki la pou jèn sa yo, pou eksplike yo kisa k gen nan maryaj. Gen anpil moun, lè yo renmen, yo toujou panse ke m ap prese al marye pou m kapab gen lib aksè pou m ka soti, pou m ka fè lanmou lè m vle, jan m vle, kote m vle, pou yo santi yo konfòtab avèk nanm yo, ak lespri yo e konsyans yo. Se pou sa y ap kouri, oubyen tou pou yo kapab gen yon endepandans. Ou konprann? Pou yo kapab gen yon endepandans de swa, paske moun nan plis kwè depi l marye, m ap ka fè sa m vle, m ap ka fè tout sa m vle pou m fè mari m plezi, nan kesyon sitou nan sèks, nan abiman, nan pakèt bann bagay. Gen anpil nan nou, se sa nou met nan tèt nou, depi nou renmen ke fòk nou marye pou nou kapab di konsa, pou nou kapab gen yon vi ki rele vi pa nou. Men yo pa ko janm esplike nou egzakteman tout risk, tout moman doulè, tout moman fènwa ke yon relasyon. kapab sibi. Gen moun ki sibi yo menm eprèv la, men yo sibi l diferaman. Ok? So, pastè a ta sipoze la pou l ta pran, pa egzanp, gen de gran, gen gran, gen madan pastè, gen madan dyak, m pa konnen, gen ansanm de dam marye, oubyen avèk mesye marye, yo sipoze envite yo. Esplike ki bonè ki gen nan maryaj, esplike ki malè ki genyen nan maryaj tou. Menm jan apot Pòl di, marye bon, men pa marye 4 fwa pi bon. Fòk pastè yo ka onèt avèk jèn yo nan sans sa. Paske maryaj an swa, se pa yon bagay piti, se pa yon bagay ke ou ka gad dèyè, biblikman palan m ap pale. Ou pa ka gad dèyè ladan l. Ou marye, ou marye nèt. Pa gen kesyon. Ou marye sof se lanmò ki ka separe nou. Pa gen anyen ankò ki ka separe nou nan maryaj nou. Ok mes amours, donk m panse ke pastè yo sipoze fè sa pou esplike nou. Konnen ap gen yon lè nan relasyon w, nan fwaye w, ap gen yon lè nan fwaye w, kote pap gen anyen pou manje anndan kay la. Pral gen yon kalmi total kapital. E w ap rele, w ap fè ni konpoze nimewo telefòn pasi pala, w pap jwenn moun reponn ou. Kounye a l pral mande ke ou menm pou ame w de matirite pou w pase moman sa. Paske li obligatwaman pa gen yon fwaye ki pa pase moman nwa sa yo. Pou di ke m pa gen lwil, m pa gen gaz, m pa gen diri. Ou pral gen, sitou si w gen timoun. Fòk pastè yo ka di ba nou verite sa an lon e an laj. Fò l ka detaye l. E sesi l ap di nou, fò l di, sè entèl, èske w pa viv eksperyans sa? Wi pastè mwen viv li, si w viv li vre. Frè entèl, èske w pa viv sa? Wi. Kounye a lè jèn yo pa sèlman konnen ke se pa sèl bonè, donk ou fè yo reflechi a 100 fwa pou yo di, èske vrèman vre mwen menm, mwen pre pou m antre nan maryaj? Nou konprann? Èske mwen menm vre mwen pre pou m antre nan maryaj? Èske m pa ta bezwen grandi ankò plis? Se lè w fin esplike jèn nan tout peripesi ki gen nan maryaj, epi vrèman vre moun sa pral reflechi pou l di, e! M pa t rive la. Mwen mari m ap travay, mwen panse ke m pral viv, m pral men achte nenpòt rad m pral vle, m pral abiye kay mwen jan m vle, m pral gen bèl sofa, m pral gen bèl tab, bèl kabann, kay mwen pral abiye, m pral travay, m pral gen machin, m pral gen kay, m pral gen sesi. Men se sa m konnen k gen nan maryaj. Men poutan, menm si w ap travay, gen yon moman nwa. M konnen anpil jèn marye ki apèn marye, ki t ap travay avan maryaj. Men kon yo fin marye, yo revoke yo kategorikman nan travay yo, san w pa konn pyès rezon ki lakoz. Donk, moman sa a, obligatwaman fòk li pase moman nwa sa yo. Moman kote kouche sou po vant ou a grangou, kote ke madanm ou ap gade w, w ap gade l, nou yonn pa ka fè anyen pou lòt. Pastè yo konplis nan bagay sa yo, fòk pastè ka ame yo de kouraj pou rakonte jèn yo tout eksperyans sa yo. Fòk pastè ka rakonte ke se pa tout moun ki marye k ap gen pitit. Dekwa pou lè mari a vin wè madanm nan pa ka ba l pitit pou l pa ba l pwoblèm, dekwa pou madanm nan lè l wè mari a pa ka ba l pitit pou l pa ba l pwoblèm, paske pa tout koup ki marye k ap gen pitit. Fòk ou ka konnen ke m ap marye, se vre m pa ansent, se planifikasyon ki voye m al marye, ki fè m marye, men m poko tante ansent ditou, sa ka rive ke ou pa ansent ditou, nou ka fè, èske ou menm madanm w ap gen kouraj pou w kontinye sipòte mari w pandan ke ou poko ka ba l pitit oubyen tou pandan mari l, madanm nan poko ka bay mari l pitit, men pandan mari a poko ka bay madanm nan pitit. Èske nou kapab? Ou menm ki konnen ou pral marye, hey, m pral marye la, m bezwen Bondye ban mwen bèl pitit fi. Vwala ke Bondye poko vle ou poko grandi pou gen pitit. Fò pastè yo ka di nou sa tou. Pou konnen, a, fò m ka tcheke kèk bagay avan, oubyen fò m poko santi m grandi ase pou sa, pou m sipòte pandan ke 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, 9 an, m pa gen pitit nan relasyon an, m p ap kapab. Donk, ou poko prè pou marye. Fò pastè lan li kapab di nou tou, ap gen yon lè k ap rive nan fwaye a, kèlkeswa, e pa lè sa toutan ap gen lanmou nan fwaye a, ap gen yon lè, Dye oubyen natirèlman len ap pase lòt eprèv, ap gen yon ti diskisyon. Men kòman ou pral jere ti diskisyon sa a? Èske ou pral kouri rele manman? Èske ou pral kouri rele papa? Èske ou pral kouri antre besti? Hein? Kijan ou pral kanpe nan relasyon sa a? Fò pastè a kapab di nou kòman. E pa senpman kanpe, èske entèl vle pran entèl dans le bon ou le mauvais, nan lanmò kou nan maladi. Non, e pa sèlman sa ki maryaj. Gen moun ki marye ki fè plis ke 10 an, konbyen tan yo pa, yo poko, yo poko, yo pa nan mouri, gen moun ki fè plis ke 25 an, 50 an de maryaj. A pa gen lanmò pou maryaj, epi gen moun ki konn fè plis pase 5 an, 6 an yo pa janm al wè doktè. Yo malad, yo anfòm, yo mache, yo pa kouche sou kabann lopital, yo pa menm gen yon fyèv menm. Tandiske moun nan gen tas bagay k ap pase nan relasyon l ki pi mal pase lanmò, ki pi mal pase maladi. Èske pastè lan li menm li di nou sa? Nou konprann? Gen yon pakèt bagay ki fè ke jounen jodi a gen anpil divòs, men si ke nou te rakonte jèn yo, nou te di jèn yo, men kisa k gen nan maryaj, men kisa k gen nan relasyon, men kisa ki gen lè w al viv a de avèk yon moun, men tout sa ki gen ladan l, men ki risk, men ki bonè e men ki malè, èske gen anpil maryaj nou te ka sove, paske gen anpil moun ki di, he, m pa t konn, m pa t wè tout sa nan maryaj la mwen menm, m pa t wè tout sa nan maryaj la. Vwala ke m regrèt dèske m marye a entèl, paske entèl pa ka ban m pitit, paske entèl li t ap travay yo revoke l, m vin ap pase moman nwa, se pa sa m te espere nan men l, kisa ankò? Kisa ankò? Yon pakèt bann bagay vin ap pase nan relasyon, ou menm ki pa t atann a sa, ou menm ki pa t vle sa, oubyen ou menm ki pa t, ou konprann? Ou menm ki pa t nan sans ke di konsa ke se jan de maryaj sa yo ki pa t konnen ke lèzeprèv yo egziste nan maryaj yo. Vwala ke w ap abandone, w ap oblije kite, swa ou divòse oubyen tou mari w fè yon wout, ou fè yon wout, nou chak la al fè yon vi, donk nou vin an dezakò avèk Bondye nan syèl la. M pa konn si nou konprann vrèman vre ide ke m vle fè nou wè a. Nou sipoze, lè nou pral marye, lè jèn, sitou nou menm ti jèn ki ap vini kounye a, pa menm gen yon baz pou nou marye, eseye poze pastè nou kèk kesyon. Si w pa jwenn pastè nou, eseye poze kèk moun ki aje plis pase nou. Mete ou menm avèk mari w, oubyen fiyanse w, mennaj ou, mete n chita anfas pèsonaj sa a. Mande m, di m kisa k ap gen nan maryaj. Esplike m vrèman. Esplike m vrèman, m vle konnen kisa k ap tann mwen demen nan maryaj. Moman nwa la gen dwa. Ok. Moman nwa la gen dwa pa vini nan 1 an, li pa vini nan 2 zan, li ka pa vini nan 3 zan. Men l ap vini kanmenm paske se yon eprèv de la famille. Se sa yo pral fè w grandi. E se sa yo, jounen jodi a, demen si Dye ve, madanm ou oubyen mari w ka onore fwaye a. Paske gen moun ou wè k ap selebre 7 an de maryaj, se chiffre de la perfection, k ap fete senkantèn, 25 an, k ap onore madanm yo yon fason bèl, oubyen k ap onore tèt yo paske yo pase dè zeprèv. Mwen m pa wè kilè pou m ta gen 7 an de maryaj, an verite 7 an de maryaj m ap fè, m pa ka di ke m ap fè aksyon de gras paske se pa yon chif ki fasil. Gen moun ki marye, ki pa fè 2 zan, ki pa menm fè 2 zan, ki pa menm fè 6 mwa maryaj menm, donk yo bay vag paske sa yo t ap espere a nan maryaj la, yo pa jwenn li. Donk si pastè, si les concernés yo te di w sa davans, ou pa t ap fouye tèt ou. Oubyen tou ou t ap fouye tèt ou, men ou t ap di m te gentan konnen. Ok, m panse ke mwen di nou ase, m panse ke pwochèn fwa m ap vin avèk yon pi bèl videyo pou nou. M ap vin avèk yon videyo ki pi long toujou. Mes amours, m swete ke nou satisfè, nou pran leson. Kisa m te vle di nou ankò? Pa bliye swiv mwen sou Instagram, mes amours, swiv mwen sou Instagram, ki se menm non ke w wè a, ki se Douly Bazile. Mwen mentnan, m ap voye gwo ti bèl ti kè pou nou. Swiv mwen, swiv mwen, swiv mwen sou Instagram. Si w ta renmen poze m kèk kesyon, mwen panse ke mwen ouverte pou m reponn kèk kesyon pou nou, men se sou Instagram, l ap pi fasil, sou la di a Douly. Mwen te gad videyo w la sou YouTube, so mwen vle poze w kèk kesyon konsènan fwaye, mwen fiyanse, m pral marye, oubyen mwen apèn marye, oubyen tou mwen ta vle pou m ba w kèk ide, pou fè kèk videyo tou, pa gen pwoblèm, mes amours. Donk, m swete ke pastè yo sipoze mete nou chita pou pale avèk nou, pou di nou egzakteman men kisa maryaj ye, men ki tout moman nwa, e pa sèl bonè ki gen nan maryaj. Byen ke moman nwa yo kòmsi se yon bonè, se pa si w pase yo byen. Ou konprann, si w pase yo byen. Ok, mes amours, mwen kite nou la. Se te zanmi pa w, Douly Bazile, pou ti konsèy ou an. N ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa w panse de videyo sa. And like videyo sa epi abòne. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye!